Sezi, sezi atò. Yon jou konsa, lanmou rive kay Sè Oniz ak frè Jozye. Yon deklarasyon ke m rapòte, Jozye di, pou mwen, Woniz se yon defi ke jalouzi pa t vle m leve. Pou mwen, se yon kado ke Remi, gran frè m, pa t vle m kenbe. Li se yon seri ke manman m pa t janm swete m gade. Li se sèl fi ke m t ap reve depi 6 mwa chak swa. Legliz wa envite, wa tande, wa koute m gen gwo 7 mwa m pa janm dòmi. Men aswè a, sou kay mwen, li vin poze. Aswè a sou galeri m li vin pase. Pou sa m pral cheri l, karese l ak yon love enfini. Pou mwen, li se limyè. Pou mwen, li se jodi miyè. Pou mwen, li se enfimyè m. Avè l jan m ye a, m santi m fyè. Pou li, m tou prèt a fè tout fè nwè tounen fè klè. Yon cheri se yon jojo, depi w wè l konnen m la. Yon bon zanmi se yon jojo, depi l di krik fò m di krak la. Se pa djòlè m djòlè pou sa, se jis pou m di si l te nen m t ap tabak la. Pou mwen, Bastien se yon asosi nan yon vè kleren. Pou mwen, Bastien se yon sòs mori sou yon plat graten. Pou mwen, Bastien se yon flanm jone ki sou mèch lanp mwen. Konnen l byen se sa m te swete. Chouchoute l nan yon lin de myèl se te tout vizyon m depi m te kwè l. Aswè a sou tèren li se jwè prefere m ke m pral jwe tout taktik pou m antrene. M pa wè kote m pral kòmanse, si se anwo ni si se anba. Sèl sa m konnen, m santi m pare, m pare pou match la. Nan kòmansman, se te Adan epi yon Èv. Lanmou te tèlman triyonfan, li pwodui gran zeprèv, ki lakòz te gen fwotman, ki bay yon obeyisans pou pè koulèv. Se yon egzanp si chè. Lanmou! Lanmou! Kris ki te divinite l, li vini nan lachè, li di tout moun ki kwè ki fè volonte l ap bò kote l. Sa pwouve m lanmò Kris la pa yon erè. Mwen vle pwouve l pou ke m pataje l, se konsa m swete l. Mwen vi pataje l ak tout moun ki vle tande l, paske Sovè Jezi Kri te pwodui l. Kanta mwen, mwen menm menm, mwen vle achte l. Kanta pou lanmou Kris la, li ka travèse tout kè k vle adopte l.